gentan imajine w bèl. Waw! M konprann ou wi. M konn sa fòk vire wi. Paske w panse jèn gason twò bay ti manti. Yo twò fò paske yo pa gen pitit, yo pa gen madanm. Mwen nèg de moun. M gen enpresyon petèt ou menm Bondye te kenbe m vyèj. Vyèj oh. M pa M pran w. Gade madanm mwen. Wi. An, travay ou se mache chak fwa ou jwenn di yo poko marye, yo poko gen pitit. Manti, manti, ou gen ki fè w manti, gason, m pran. Jwe a kiyès ou t ap jwe an? Ou te konnen m t ap pase la a? M pran w. Ou konnen m gen abitid a pye ap mache nan zòn sa a? Ou jwe kont machin nan? Li pran pàn. M rele nan garaj la, m pa jwenn pèsonn moun. Ah, ok, ok, ok. Kote w sot la? M t al depoze yon CV. Epi w ap mache dèyè fi? Non, non, mwen, m ta wè m te di w m pa ta konnen w, se ke ou pa madanm mwen. Mezanmi. Ekout cheri, m gen yon trè bòn nouvèl pou ou. Wi. Demen si Dye ve, mwen menm avè w, nou pral pase yon sejou nan yon andwa ki vrèman, vrèman manifik. Oh, bòn nouvèl. Bòn nouvèl. Ban m rele Jòj. Ban m rele Jòj. Poukisa? Pran telefòn mwen. Mwen rele Jòj. Poukisa? Pou l ka al ansanm avè nou. Ki kote? Kote nou prale a, toi et moi. Ou pa konprann? Mwen menm ansanm avè w ki prale. Ou menm pral avè m, mwen m pral a Jòj. Matyas, Jòj oblije nan mitan tout sa k ap regle ant mwen menm ansanm avè w? Nou pa ka gen yon moman d'intimité ditou mwen menm ansanm avè w, se yon Jòj, Jòj, Jòj. Jòj zanmi m li ye, wi di sa. Wi zanmi w, men l pa oblije nan mitan tout bagay. Tout sa m di w, Jòj, Jòj, Jòj. Wi di sa, wi di sa. Zanmi w, non, li genlè plis ke zanmi w. Paske m pa ka konprann. Ekout, ou wè w ap chwazi ant mwen menm oubyen Jòj. Demen maten nou prale. Ou tande sa m di w la? Fè chwa w.